Wè, bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap gade videyo nou an, ok? M konnen nou menm Ayisyen, n ap chèche pòt a sòti. Donk, gen youn nan bagay k ap pale anpil la sou kesyon OIM apati de vandredi. Si m pa manti, vandredi k ap 16 lan, yo pral lage randevou. Sa gaye sou tout Facebook lan, sou tout entènèt lan. Kounye a, ou menm etanke Ayisyen, mwen menm, m gen anpil moun antre an kontak ansanm avèk mwen. Silvouplè, mwen konnen m pa popilè sou entènèt lan. Men, ale sou paj nou yo, al gade pou wè. Lè nou te pale de pwogram Lula a, ki potko janm egziste, nou te di men kilè l ap egziste, e lè l egziste, men pou kilè l ap la, men kilè l ap fini. Ya, sa vle di nou prale. Pou m eksplike nou, pran ti chèz ba w, ouvè zòrèy ou pou tande. Vandredi a, reyèlman, OIM pral lage randevou. Li pral, alò lè m di pral lage randevou, li pral lage posibilite pou moun pran randevou. Kounye a, se kòman pwosede yo ap ye. Se kisa ki w ap gen bezwen. Gen yon ansanm de dokiman, moun ki an Ayiti a pral bezwen. Non sèlman moun ki Brezil la, paske nou, la n ap pale de regwoupman familyal. Avan tou, kite m eksplike w. OIM gen de pwosesis ke l ap travay sou li la anpil. Youn nan yo, se sa yo rele regwoupman familyal, kote ke yo pral lèse yon lyen pou anrejistre, epi yo di w men ki dokiman ke w ap gen bezwen. Gen yon lòt tou ki se viza vizèm, ay, vitem 3, ekskize, ki se viza vitem 3, e ki se viza imanitè, yo mete lyen an, yo mete ki dokiman ke w ap gen bezwen. Pou otan pou viza sa a, viza vitem 3 a, se pou yon moun ki an Ayiti, sa obligatwaman moun sa li dwe yon majè. Moun sa li dwe yon majè. Sa vle di li dwe gen plis ke 18 an. Moun sa tou o Brezil, yo rele sa idoso. Yo rele sa idoso. O Brezil, se moun ki gentan gen plis ke 60 an. Moun sa pa gen dwa plis ke 60 an. Paske viza imanitè sa, ki se viza vitem 3, li se yon viza pou kesyon demand de travay. Tande byen, kèlkeswa moun ki ta di nou nan moman la, viza pou kesyon travay la ouvè, ann di non. OIM poko bay pyès sinyal sou sa. Sa vle di vandredi k ap vini an, yon moun p ap ka pran randevou pou viza sa. Pou otan, y ap travay sou li tou pou yo kapab mete yon lyen disponib pou li, pou moun kapab fè demand sa. Men nan moman an, w ap wè lyen an pa menm disponib. Sa vle di se yon sit, pa bliye se vre, gen gran sit OIM nan, men lè w antre sou lyen sa, se yon lòt sit ki pral ouvè. Sit sa a poko disponib. Sit sa a, lè w moute sou li, w ap wè se yon sit ki an preparasyon. Sa vle di OIM pako fin menm travay pou l disponibilize sit la, m pa bezwen di w pou l ta kòmanse travay sou li. Men sof ke sa nan pwogram OIM pou sòti yon viza konsa. Yon modèl viza konsa. Pou moun ki an Ayiti ki vle mande travay o Brezil. Dabò, fòk ou gen kontak avèk yon travay ki apwouve w pase se Ayiti w ap sòti pou vin travay nan Brezil. E travay la, ou dwe gentan nan relasyon avèk travay la deja. Nya pou sa n ap tann nan ki se viza vitem 11, se sa? Viza vitem 11, sa se regwoupman familyal lan li menm. Li menm, li gen yon lyen disponib e li gen ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen. Pou lis dokiman ke w ap gen bezwen yo, ann ale. Dokiman ke ou dwe founi pou nenpòt pwofil moun nan. Lè n di pou nenpòt pwofil moun nan, ki pwofil moun? Se yon moun ki an Ayiti, ou gen yon frè o Brezil, ou gen yon sè o Brezil, ou gen manman w Brezil, ou gen papa w Brezil, ou gen gran papa w Brezil, oubyen ou gen yon pitit pitit ou Brezil. Oubyen tou, ou gen sa yo rele bofis e bofis e lòt non an. Ok? Donk, e ou kapab mande pou moun sa yo. Lè m di bofis la, m panse yon moun ki marye avèk pitit ou. Pase la, m pa pale de bèlsè e bòfrè. Yon moun ki pa marye avèk pitit ou. Donk, ou kapab antre l. Pase se sa nou di a, se sa nou wè sou sistèm nan. Pou otan, gen lòt fason ou kapab agimante pou jere sa. Si se yon frè ou, tande byen, si se manman w, papa w, pitit ou, mari, madanm, ou pa bezwen montre ke gen dokiman ke yo rele e kòmsi kapasite ekonomik oubyen responsabilite ke w ap pran responsabilite l. Ou pa bezwen l. Men si se bòfrè w, si se bèlsè, ki pa mansyone sou sa OIM nan, alò, se bofis, ok, yo di. Si se frè w, si se sè w, fòk ou montre, fòk ou fè yon deklarasyon ki montre moun sa sou responsabilite w. Tout sa n ap di yo la, yo dwe pase pa notè o Brezil. Yo dwe pase pa notè o Brezil, sa yo rele cartório. Pa egzanp, w ap bezwen yon lèt denvitasyon, moun Brezil la fè voye ba ou, fòk li ale nan notè avè l. W ap bezwen kopi rezidans moun ki isit la, fòk l al nan notè. Gen yon lòt bagay w ap bezwen ankò, w ap bezwen paj paspò moun sa ki pwouve viza l te gen lè l te vin Brezil la, fòk li pase pa notè. Tout dokiman k ap sòti Brezil yo dwe pase pa notè. Moun Ayiti a, ou konnen w ap bezwen ak de nesans ki montre pase se viza regwoupman familyal, w ap bezwen ak de nesans, w ap bezwen lòt dokiman ki pou pwouve sa. Si se timoun piti li ye, gen kèk lòt dokiman adisyonèl w ap bezwen ki se otorizasyon. Chak tan n ap fè l pou moun ki Brezil nan pwosesis Lula a ki te gen, ki te egziste a. Donk, m panse sa yo se dokiman ke moun nan ap gen bezwen. Pa bliye, avan menm jou a rive, l ap bon pou kreye yon kont sou paj OIM nan. Yon moun dwe kreye yon kont pou ou avan vandredi a rive, avan le 16 lan rive pou w ka pase. Pa bliye, se pral gen anpil moun k ap chèche randevou. Pou moun nan kreye kont pou ou, premyèman w ap bezwen yon email, moun nan ap bezwen, paske lè moun nan pral antre sou sit OIM nan, dwe gen yon kont ki gentan kreye, pou l sèlman antre avèk email, avèk kòd moun nan te kreye a. Apati de sa, moun nan ap rive sou sistèm nan pi vit pou l kapab chèche pran randevou pou ou. Ou menm, si w ta bezwen sèvis nou, mwen pa ajans de vwayaj, nou pa ajans de vwayaj. Men mwen k ap pale a, mwen reprezante yon antite legal o Brezil, yon òganizasyon de baz lokal o Brezil. E mwen panse, nou pa janm parèt tèt nou sou entènèt la pou nou pale yon bagay ke nou pa konnen ki gen posibilite pou l mache ladan l. Poukisa? Nou trè pridan avèk sa, nou pa ajans de vwayaj, men nan sa ke nou ka ede kominote a, n ap ede l. Nou pa di moun ki ajans de vwayaj yo tout se movè non, se byen. Y ap bay sèvis yo e y ap fè lajan jan yo kapab. Dabò, yo pa janm kase kou moun pou yo pran lajan. Men nou menm, enfòmasyon sa ke m pote pou nou an, e se enfòmasyon ke nou trete, nou retire dirèkteman sou paj OIM nan, e nou al verifye yo sou paj Ministè Afè Eksteryè. Donk, se pou sa nou chwazi vin anrejistre yon ti videyo pou nou, byen mal fèt, byen rapid, men sof ke nou vle di, nou vle konsyan de tèt nou, nou te pote yon ti kal kontribisyon pou ou. Nou te retire atansyon avèk sa pou nou di w prepare w le 16, chèche yon moun ki kapab, yon moun ki konnen, e ki kapab ede w. Si tout fwa ou ta vle antre an kontak ansanm avèk nou, ou pou nou oryante w yon moun ki kapab ede w, oubyen nou menm menm pou n ede w, pa bliye, premye bagay w ap gen pou w fè, se pataje videyo a. Pataje l, pataje l, pataje l avan w antre an kontak avè nou. Paske lè w pataje videyo a, pa bliye si w mande nou sèvis, se chita nou pral chita fè l pou ou. Nou pa konn konbyen è de tan nou pral oblije kite tout sa n te gen pou n fè pou nou vè laptop nou, pou n chita pou n fè l pou ou, pou n moute yon dosye pou ou. E nou menm nou di w sa, lè n moute yon dosye pou yon moun, nou pa sèlman fè l nan moman ke w annafè avè nou an, nou swiv dosye a jiskaske w gen viza w antre Brezil. Donk, si w ta vle nou pote atansyon avè w, paske w ka ekri nou, ou bouke ekri nou, nou pa reponn. Ou ta vle nou pote atansyon avè w, premye sa w ap fè, ou dwe fè pati de lis moun ki pi pataje videyo sa. Sa se 1. Dezyèmman, premye kote ou dwe antre an kontak avè nou se sou paj lan. Ou dwe kite yon kòmantè, w ap di ke w vle antre an kontak ansanm avèk nou, ou vle nou ede w, e apati de sa, n ap reponn youn nan kòmantè w yo, n ap antre an kontak avè w pou w ka fè echanj WhatsApp. Si ou al tante antre an kontak avè nou sou WhatsApp, nou gen dwa, anpil tan gen dwa pase, nou pa reponn ou, paske nou pa priyorize demann ou a. Premyèman, se sou paj lan pou fè l, ou dwe fè pati de lis moun ki plis pataje a, plis divilge l pou nou epi kòmante, like, fè sa. Li vrèman enpòtan pou paj nou an, paske enfòmasyon ke nou veyikile sou paj sa, yo verite. Mèsi.